Donk, bon, oditè, oditris, nou tande kesyon an, m panse komisè Ockman, li menm tou, li ap swiv, li ap swiv, e si l p ap swiv emisyon an, ap gen moun ki di l, fò l met kanson l nan tay li pou l jere kesyon sa, paske jodi an nou pa ka nan sa ankò. Mwen, m kite Jeremi, m pa al nan goumen ak okenn moun pou tè, men m ba w garanti, e si papa m te gen yon tè, se avè l pou m te viv, pou m t al lekòl, m ta pral fè pwosè pou yo ban mwen l, paske nou pa vòlè. An, fò nou viv lakay nou. Jodi an, kesyon an, bon, m panse Christelle, li t ap pale semèn dènyè, nan rankont ke nou te genyen de ki tip de lame Dayiti pou n genyen. Ebyen, DGI nan kadastre, ki fason pou nou prevwa kesyon tè a? E lè n gen fwontyè nou pou n pwoteje. Jodi an nèg sa yo, si nou pran yo, se yo k ap vòlò tè, k ap fè lalwa. Nan kisa nou pral tonbe la? Christelle, m panse lè w gen mo pa w. Wi, fòk nou eseye evite jan de pwoblèm sa yo nan sosyete a, si nou vle kreye yon sosyete demokratik. Lòske se dè zotorite k ap fè entèvansyon pou yo sezi, poze sele sou tè moun ilegalman, otorite sa yo, yo pa gen plas nan Leta. Nou bezwen yon Leta kote ke nou gen moun onèt ladan l, ki kapab bay jistis nan peyi a ke popilasyon an swaf. Oke? Nou gen yon pwoblèm nan peyi a, Lame Dayiti ke tout Ayisyen yo brake sou li. Tout otorite bezwen kreye lame. Otorite Leta ayisyen e prensipalman Prezidan Jovenel Moïse. Mwen konprann inisyativ la, si inisyativ la louwab, paske yon peyi fèt pou l gen lame. Sof ke nou ta mande prezidan an pou ke li eseye tande konseye ki avèk li yo, si konseye sa yo, yo vrèman onèt avè l. Paske jodi a, peyi a pa gen mwayen finansye pou l sipòte lame. Deja, nou wè prèv la, nou gen yon pwoblèm o nivo de la soutretans, ouvriye yo pa menm ka satisfè yo pou yo ba yo 800 goud, 800 goud la ki se yon pitans, men omwen si yo te satisfè l, nou ta wè ke gen yon volonte de la part du gouvernement. Nou gen pwoblèm o nivo du secteur santé. O nivo des hôpitaux, pa genyen mwayen, pa gen materyèl, rezidan pa ka touche, yo pa gen mwayen pou bay popilasyon an sante. Tous les hôpitaux publics sont en grève. Anpil pwoblèm nan sosyete a, gen anpil moun ki deja mouri deja akoz ke lopital sa yo pa fonksyone, e tout moun sa yo ki mouri a, nou mete yo sou do Leta ayisyen, sou do gouvèneman an. Jodi a, nou gen pwoblèm o nivo de edikasyon. Gen anpil pwofesè ki pa ka nome. Anpil pwofesè pa ka touche des arriérés de salaire datés de très longtemps. Donk, gouvènman an pa ka fè fas. Avèk kisa gouvènman sa a, jodi a la a, li deside pou l kreye lame? E nou konstate, nou genyen le directeur général de la défense nationale ki te reponn aux questions des journalistes, ki te mande l a ki mwayen nou pral fè lame, puiske gen anpil pwoblèm ki ke gouvènman an pa ka fè fas avèk yo. E l te reponn de manyè iresponsab. Li di ke chak ane, yo di pa gen mwayen pou lekòl ouvri, pa gen mwayen pou timoun al lekòl. Sepandan, lè lè a rive, nou wè tout timoun al lekòl. Ebyen, menm jan an tou, nou pral gen lame. Donk, se yon iresponsab, paske lame pou lame konstitye nan yon peyi, ou bezwen gen dè resous. Resous finansyè, resous ekonomik, ou bezwen resous imèn. E m ap di pli fò ankò e pli wo, nou pi bon bagay, nou pi gwo bagay nou bezwen ankò, nou bezwen yon bòn planifikasyon. Ou ka gen tout resous sa yo, epi resous yo gaspiye, si w pa gen yon bòn planifikasyon de la constitution de cette armée. E nou konstate, de l'autre côté de la frontière, nou gen yon menas de l'armée dominicaine ki prèt a anvayi Ayiti. E ki sa k fè yo pa fè l depi lontan? Paske yo konstate nou pa gen lame, e si yo ta fè l, nou konnen lè Nasyonzini t ap leve o kreno pou yo kont entèvansyon ann Ayiti. Jodi a la, si nou ta vle fè lame, fò nou pran san nou. Fò nou pran san nou pou fè lame Dayiti, e se sa k fè ke n ap pale avèk palman an tou. Il faut que palman an gen mo pa l pou l di. Se sa fè ke nou menm nou panse fòk ta genyen yon referandòm pou popilasyon an di èske l vle lame jodi a, e ou di mwens nou te ka repete sa ke ansyen defen e ansyen senatè Tunèl Delphin te toujou ap pwone, nou ta gen yon konferans nasyonal ki fèt sou kesyon konstitisyon de lame a. Paske nou pa ka fè lame e tankou se yon jwèt. Nou pa kapab rete paske dèzòm bezwen, yo bezwen djòb nan gouvènman, yo ba yo yon djòb epi yo di nou pral fè lame, alò ke yo pral ipoteke avni peyi a, yo pral ipoteke souverènte nasyonal la. Donk li enkonsevab pou nou aksepte ke y ap pran dè mezi kòm sa a la lejè. Mèsi, m tande Frisnè Joseph nan entèvansyon pa li, se ki tip de l'armée, donc quelle armée pour quel pays, quelle armée pour Haïti aujourd'hui. Donc il faut faire appel à la conscience nationale, donc à une réforme, hein, judiciaire, une réforme au niveau de la police et le militarisme, c'est ça, pou ke nou abouti avèk, nou gen yon pakèt nèg ki fòme an Ekwatè, nou gen de lòt moun la ki pral vini kòm ofisye ki pran fòmasyon o Chili, ki pral gen pou vini la, pou yo fè wo eta majò, hein, kesyon militè lan. Sa vle di, moun ki pral konstitiye de wo eta majò, ki pral konstitiye de ofisye de lame Dayiti yo, y ap pran fòmasyon o Brezil, o Chili, an Ekwatè. Sa vle di, definitivman, si y aura quand même une armée en Haïti, se yon ame pwofesyonèl, yon ame kote ke se pa zam sèlman l pral gen nan men l, men jodi an, si karavàn nan, men m pa pou la caravane ou ke m pou li, men jodi an m ap gade Okay, tout ri k ap asfalte yo, asfalt k ap fèt la, yo fè l Kanperen, yo fè l la. Izin nan pa deyò, li pa achte lòt kote, se la. Jovenel Moïse, bravo pou ou, men fòk ou met kanson nan tay ou lè w ap fè yon bagay pou fè l byen, paske anpil kritik ap tonbe, e lòske n vle ale nan yon peyi pou k avanse, fò n pran kritik ki konstriktif yo. Sa Frisnel ap di la, se enpòtan, paske èske se yon lame bout di, yon lame kraze zo n pral genyen, oubyen yon lame pwofesyonèl? Lòske m konnen m gen ti frè m, ti sè m ki dakò rantre ladan l a 19, 20, 25 an, men demen, li pa yon nèg ki pral bay yon moun kout baton, yo pral kouri touye l, swa kout poud avèk kout zam, men se yon nèg ki pwofesyonèl, li pral travay, lè n gen pwoblèm, jodi an siklòn pase, Matthew touye tout moun nan Grandans, kraze kay moun nan Grandans, nan Sid, nan Gran Sid, nan yon pakèt lòt kote. Men si n te gen de moun ki fòme pou sa, nan elikoptè, lòt bagay, t ap gentan sove anpil lavi. Sove, ede moun yo konstwi kay yo jodi an. Se yon defi li rete. M panse la sa enpòtan, sot nan moun k ap vòlò tè moun, sa lajistis pral di? Èske lame n pral genyen an l ap pwoteje fwontyè nou yo? Èske l ap ede nèg k ap vòlò tè sa yo? Lè yo nan lapolis, yo nan lajistis, y ap vòlò tè, sa k dwe rive yo? Lè y ap pran afè moun, e pa sèlman lè nèg pral depite, senatè ap vòlò bannann, vòlò tòl moun, moun ba yo pwoblèm. Men lè nèg la nan lajistis tou, l ap fè bagay ki pa bon. Fò n manyen l. M panse la a, doktè, si lopital yo te an grèv, misye pale talè de lopital ki ap bay pwoblèm yo tou. Men, paske Leta pa pran responsablite l. Ou menm kòm medsen, m panse la a, antre sa k gen rapò avèk kòman pou n jere peyi sa a, chak moun ki pran responsablite yo, ou gen mo pa w. Mèsi, Mèt Dede. E m ap raple nou yon ti nòt anbasad Kanada genlè ta met deyò, ki fè konprann ke yo pa mete nou nan eta nou ye a. Se pa yo menm ki pou peye po kase an. Donk, sèt kesyon y ap voye yon seri de Ayisyen ba li, ki pa sot ann Ayiti, ki pa pale menm lang avè yo, se sèlman yo vin nan yon lòt kilti, yo vin ap kouri pou pwoblèm ki gen nan Ozetazini k ap vin jwenn yo. Donk, li di se afè kowonpi avèk enkapab ki nan tèt peyi an, ki mete peyi an nan eta sa. Donk, m panse ke se menm sa ke panèl la n ap debat e nou gen kòm pwoblèm. Mwen, antanke medsen, tout tan m vin rele, m ap klame la a, m ap rele anmwey pou m ap di, mezanmi, kote n prale? Se nan tout kouch peyi an ki gen pwoblèm. Zafè lame sa, nou te montre nwa su blan ke l poko ka rive, paske nou bezwen lame, se vre, men gen twòp bagay pou n manyen anvan pou nou fè l. Donk, ou imajine w gen yon ekip jèn pou y al lekòl se difikilte, pou yo jwenn swen se pwoblèm, edikasyon nou ap pran kou jou an jou, gade kounye a la menm moun ki edike achte tè pou fè yon bagay pou edikasyon y ap bat pou yo pran l pou yo fè afè pa yo. Donk sa vle di ke se tout kouch popilasyon an ki gen pwoblèm. Mwen antanke medsen, jodi an 6 nou pa gon goud nan men nou, e konbyen kòb n ap touche 24 272 goud, m tande yo di yo pral met 6 000 goud sou li poko janm rive. Donk sa vle di se konsa l toujou ye. Se pwoblèm sou pwoblèm kamarad mwen yo. E m vle ke lè n ap pale, bemolize l pou nou yon ti bagay, paske m ap di nou yon bagay, nou tout la, nou konstate yon fyasko k ap fèt nan peyi an. Nou menm jèn de nos jours, mwen menm mwen gen 37 lane, sa vle di m pa ta dwe, ebyen, pote tout chay peyi an ap andire kounye a la. Men sepandan, antanke sitwayen, nou di ke, ebyen, si ansyen yo te gen yon ti fay ki te gen fè ke kou jodi a nou gen sa, kijan n ka fè pou n met ansanm pou n korije l? Donk mwen m panse bagay lame sa la. Ebyen, jan prezidan Jovenel avèk administrasyon l yo pran l an chaj lan, nou panse gen de bagay ke li pa mete an kont. Paske si l te teni kont ke li gen yon bidjè ki ap kale l, yon bidjè vrèman ke nou poko menm wè kote kòb sa ap sòti, paske nan bagay nou prevwa l yo, dèfwa yo konn pa ka rive ba nou. Dezyèm bagay ki genyen, nou gen yon ekip anseyan ki p ap byen touche, ki nome ki pa ka touche, sa k poko janm nome ki bezwen nome. Grèv sou grèv anndan lopital, grèv sou grèv tout nan tout sfè nasyonal lan. Donk, gen de bagay ki pi enpòtan pou n te regle anvan pou n al regle yon bagay ki s on sipèstrikti li ye pou nou pou lenstan. Se vre ke l te ka bon pou nou, pou nou evite aso yon seri de peyi oubyen fwontyè nou yo fas avèk Dominiken k ap fè dezòd, nan fè dezòd petèt li te ka itil nou pou n kenbe fwon nou. Men gen de bagay tou, fò nèg yo konprann ke nou pa gen kòb pou sa. Nou poko gen, wo eta majò a poko fòme. Se yon bagay, nou pa ka di l dezòd 100% paske nou pa devèse nan matyè lan. Men n ap senpleman di ke l repanse l, ke l gade pou l wè si l ta ajoune, ebyen, e desizyon sa a, paske desizyon an ap bon pou nou d'une part, men l ap kraze peyi a d'autre part, paske nou pa gen resous pou sa. E èske entènasyonal la ap pèmèt nou fè l vre? Sonje, depi sou Demosthène Petru Calixte ki anba la te ye, se te toujou yo menm ki te dikte nou yon lame. Donk, èske y ap kite nou fè lame a endepandamman pou nou vin gen yon lame souveren? Donk, sa vle di ke se tout sa yo pou mesye yo tenir kont, pandan ke yo menm yo vle fè lame. Bon, mwen menm, pozisyon sa m pran, se pa pozisyon CNIH. Se pozisyon Jean Laveau Frédéric, ki se yon politisyen e ki se yon militan e k ap swiv sitiyasyon peyi a. Bon, mwen menm, m pa wè bagay la menm jan avèk de kòlèg sa yo, de kamarad sa yo ki la. Pa gen anyen ki vo, ki pi chè ke sekirite yon peyi. Sekirite yon peyi, se li koute pase tout sa k ta dwe gen nan peyi a. Ayiti pa gen pwoblèm. Se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan. Se dirijan nou yo ki pwoblèm nan. Tout kote n ap chaje kòb nan peyi an. Nou pa fon ide gen anpil dyaspora w tande k ap bat kounye a. Se de kòb e travay yo bezwen vin travay. Gen kòb Ayiti. Men kòb la pase nan men kowonpi, nan men dirijan yo, nan men ke se palmantè, ke se dirijan egzekitif, ke se moun k ap vòlè tè moun nan lajistis. Moun yo mete peyi a nan yon sitiyasyon difisil. Donk ki fè n ap di pa gen kòb, pa gen kòb, pa gen kòb, men sekirite yon peyi, mesye, li pa gen anyen ki ka egale a yon sekirite yon peyi. Tande, m dakò, pa gen moun ki vle yon lame kraze zo. Pa gen moun ki vle yon lame ki pral vin dechèpiye moun menm jan sa k ap fèt la jounen jodi an. Men se yon kesyon edikasyon. Se pou ta gen edikasyon, pou ta, menm lè ke moun nan rantre la, li pa t rantre avèk ide pou l vòlò, pou l rantre nan bagay la, estrikti a tèlman gen vòlò, yo oblije rantre nan vòlò tou. Se edikasyon, se oryantasyon yo pral bay lame a. Dakò, nou di nou pa prè pou nou gen lame, non. Men alò, nou yon pakèt ti militè pye chèch ki soti ann Afrik, ki soti Bangladèch, ki soti toupatou, tou pye chèch, epi yo vin isi, men gwosè bounda yo ap vin vyole pitit moun, fè tout bagay, n aksepte yo, yo pa di anyen. Nou di non. Nou di non. Lame a, nou di fò l fèt yon jan pou pa mete peyi a nan yon sitiyasyon difisil pi devan. Men nou di lame a, se fòs sekirite peyi a. Dezòd dominiken ap fè la, se paske yo wè nou vid. Lè te gen lame Dayiti, yo pa t konn aji avè nou konsa. Se paske yo wè nou, nou pa gen anyen lakay nou. Nou pa gen mèt. Nou pa gen mèt, yo ka fè nenpòt bagay. Donk nou di nou pa vle lame kraze zo. Nou pa vle lame k ap vin vòlò tè moun, vin fè moun abi. Men pou sekirite peyi an, pou gen yon lame nan peyi an. Oubyen amwenke tou, n ap mande pou tout fòs ki genyen Nasyonzini yo, ki gen lame ladan yo, nou di nou pa vle yo. Men si nou di yo poko ka ale, yo la toujou, fòk gen sekirite sesi sela. Men mesye, nou di ke fòk pèp ayisyen an, fòk jenès ayisyen an ki vle sèvi peyi yo, di bay, pran angajman pou sèvi peyi yo. Paske nou di se vre pa gen kòb, gen kòb, kantite kòb mwen ap bay senatè depite la a, kantite kòb y ap bay k ap gaspiye sou fwontyè a la a, kantite kòb gouvènman sa a fè, sekiri ap fè. Si yo pran kòb sa a, yo mete l pou sekirite peyi a, yo mete l, yo fè yon lame avèk oryantasyon, avèk de nouvèl oryantasyon, de nouvèl, de lòt prensip, m kwè ke, men peyi a pa ka rete vid jan l ye la a. Nou pa dakò pou lame kraze zo, nou pa dakò pou lame k pral vòlò afè moun, men nou di peyi an pa ka rete. Ayiti se lame k te ban nou endepandans, se lame k mete nou la a, nou pa ka poutèt etranje, etranje p ap janm renmen nou gen lame. Paske lè pa gen lame, etranje ap fè sa l vle. E fò nou konnen ke etranje p ap janm renmen lame Dayiti, paske se lame Dayiti ki met zam nan mouda w, ki fè w bay peyi a. Yo p ap janm dakò avèk nou. Men kanmenm, nou pa ka rete vid. Ok, kòlèg nou an, li pa vrèman depaman avèk nou. Li toujou rejwenn nou, menm si li panse ke li kontrè, li pale de manyè kontrè, paske li aksepte ke fòk gen lame. Nou menm, sa nou di, nou di fòk gen lame. Sof ke nou di moman pa pwopis, paske Leta gen twòp responsabilite an matyè dedikasyon, an matyè de sante, an matyè nan tout enfrastrikti, nan tou lè domèn, e nou panse ke Leta li gen twòp priyorite ke l pa ko kapab satisfè avan pou l al nan lame a. Paske pou fè yon lame nan kondisyon Leta sa ap fè l la, sa vle di ke nou gentan fè yon pwojeksyon nan 2, 3 zan, si lame sa pa jwenn finansman, kisa k pral kreye? Nou pral kreye dè zenglendo, nou pral kreye dè bandi nan sosyete a. Paske jodi a la, nou kapab wè popilasyon an grangou, li nan mizè, li gen tout pwoblèm. Li gen tout pwoblèm, l ap soufri, l ap soufri, l ap revandike, li pa ka jwenn satisfaksyon. Men lòske se dè militè ki pa jwenn satisfaksyon, ki pa ka manje nan baz yo, yo gen zam nan men yo pran lari, nou gentan konprann ki konsekans sa pral bay. E nou konnen dans le passé, lòske lame a li menm, li ta pral kraze jan l te kraze a, nou te asiste a yon fenomèn de zenglendo. E jodi a la, si n ap fè lame san ke nou pa planifye, nou pa gen resous, e nou kapab konstate jodi a, jodi a ou di w ap fè yon lame, ou kòmanse ap fè rekritman, nou pa menm konnen si yo gen teren, si yo gen espas pou yo resevwa ame sa a. Paske nou te gen akademi militè ki te egziste, mentnan se l'académie de la police nationale. Èske yo pral mete polisye sa yo deyò pou ke yo pran baz la pou yo loje lame? Èske lame a yo gentan gon pwovizyon pou sa? Èske kote yo ye a, menm ansyen militè yo ki mobilize yo, ki mobilize yo a Grisye, à qui appartient ce terrain? Nou pa janm poze kesyon sa a. Èske Leta gentan gen enfrastrikti pou ke l resevwa lame? Leta pa planifye anyen pou l fè lame, se sa k fè ke nou di pito Leta repòte desizyon an pou lè l kapab. Paske nou kwè fòk gen lame, e se sa, m ap prale pi lwen. Kominote entènasyonal la dakò wi pou fè lame a. Ou konn sa k pase la a? Se yon pyèj wi. Kominote entènasyonal la, ki jan ke l ye? Se nou menm ki toujou planifye pou nou fè afè nou, se pa li ki responsab. Paske se dè Ayisyen ki toujou pran desizyon. Li kanpe l ap gade w, li fè kòmsi l apwouve, paske l konnen demen si Dye ve, ou te deja sou okipasyon. Pou retabli souverènte nasyonal la, nou mande ke minustah kite peyi a. Men yo kite yon pyèj pou nou. Y ap kite w fè lame, yo kapab fè w pwomès yo pral ba w ti kòb, e lè lè a rive ou p ap jwenn yon goud. E kisa k pral pase? Nou gen Repiblik Dominikèn ki anfas la la, dayè yo te gentan fè yon sondaj. Yo pa, atravè ouragan Matthew, m pa konn kòman yo antann yo avèk des antipatriotes au niveau du parlement et de la présidence, yo pèmèt lame dominikèn foule sòl ayisyen an, e non sèlman y ale nan zòn kote ouragan Matthew te pase, y ale nan lòt zòn tou, sela montre ke yo te vin fè yon lòt évaluation du terrain. Yo desann nan èpòt la la tou la, yo te la. Yo te vin fè yon evalyasyon yo te vin fè sou teren an, se pa kesyon de èd yo te vin pote, se yon travay yo te vin fè. E ki plis è, pa bliye, m travay pou Lènasyonzini e m te jesyonè dè fwontyè. Kesyon de defans nasyonal la, m pa yon pwofesyonèl an la matyè, men m gen konesans e m gen fòmasyon ladan l. M gen fòmasyon ladan l. Ki plis è, nou genyen lè Kas Ble an Ayiti. Kòman w konprann la minustah? Kote ke Kas Ble yo nan yon peyi, yo aksepte dè militè etranje ki pa fè pati de Kas Ble a foule sòl la, ki te reprezante yon danje non sèlman pou la minustah, e yon danje nasyonal. E pèsonn pa janm touche kesyon sa a, e jodi a la, e nou fè fas a sitiyasyon an. Doktè Romain Arvency. Alò, se menm pwoblèm sa yo nou toujou di l. E se sa k fè m te vle di manm CNEH lan ke nou dwe kòmanse nan, nou dwe kòmanse nan edikasyon. E edikasyon e li k ap mennen nou kote nou vle rive an. Ke nou vle pran kòb mete dirèkteman nan lame ane sa a, pandansetan gen pwofesè k pa ka touche, gen doktè k pa ka touche, gen yon pil moun la ki bezwen swen nan Rivyè Fwad ki pa jwenn, nan Laval, nan Bèli ki pa ko janm gon sant de sante. Donk sa yo, yo plis presan ke fè yon lame ke n ap bezwen, men fò n pran tan nou pou n mobilize lajan an e pou nou byen prepare, fè wo eta majò nou, epi apati de la, m panse ke lè nou mobilize nou la kounye a pou nou fè lame, tout moun ap dakò avè nou, n ap gen vrèman pozisyon pou nou pran. Bon, m kwè ke gen de bagay pou rektifye la. Se ke siklòn Matthew pase, Dominiken yo, yo te ka gen lòt objektif yo, wi, militè yo. Yo tèlman pa fè nou konfyans pou sa y ap ban nou yo, pou yo pa vòlò yo. Yo te vle se pou yo nan men yo. E imedyatman ke yo pile sòl la, ke yo pa t dwe pile, e sa k fè yo pile, se dirijan yo ki fè yo pile l, ebyen yo fè bak, e kisa k te pase? Nou pa tande kòman yo te vòlè bagay yo, pèp la pa t jwenn yo. Pèp la pa t jwenn sa yo te pote a. E se te pou sa yo te pè pou dirijan yo pa t vòlè yo. Yo pran fè kontenè, yo fè boutik, yo fè magazen avèk yo. Yo pran tout sa, se te youn. E vrèman vre, jistifye dirijan yo vòlè bagay yo. Dezyèm bagay ki rive, fò nou kòmanse yon lè. Gon kote pou nou kòmanse, gon tan pou nou kòmanse. M pa kwè ke se kesyon lame Dayiti a ki fè pa gen kòb pou peyi, di pwofesè. Se pa sa. Pa janm gen kòb pou edikasyon. Tout sa k bon pou peyi an, pa janm gen kòb. Lavo, bon jan edikasyon ap fè kòb, Lavo, nan egzamen sèlman edikasyon fè lajan wi, Lavo. E sa m ap di w, m di w, Kòman bidjè a pa pou pa ta reflete pou ke edikatè, lè medsen ou lè edikatè yo dwe gen mwayen. M di w se pa sa ki fè pa gen kòb pou edikasyon, pa gen volonte pou yo envesti nan edikasyon. Pa gen, paske edikasyon se li menm ki poumon sosyete a. Baz di moman ke yo envesti nan edikasyon, n ap gen yon lòt sosyete e yo pa vle sa yo menm. Yo pa vle sa. Donk se goumen an fò l fèt o nivo edikasyon e tou ki jan de moun k ap bay mesaj yo, paske mesaj yo pa pase pwofesè, pwofesè. Nou gen yon pakèt pwofesè kowonpi, gen yon pakèt pwofesè vòlè, gen yon pakèt pwofesè ki pa vle wè chanjman menm tou non. Depi yo rantre se kowonpi, gen anpil minis, se kraze ministè a, yo pa vle wè, se toupatou pwoblèm nan ye. Donk, men kanmenm, fòk gen yon kote pou yo di an nou kòmanse la. Si nou pa janm kòmanse, enben kiyès ki pral kòmanse? P ap janm gen kòb non, si pa gen yon bagay pou di bon, an nou kòmanse, pandan n ap kòmanse a, an nou fè l byen, an nou kòmanse byen. Koulye a fòk nou mande gouvènman an esplikasyon, tout sa nou pa konprann, fò nou entèpele l pou l ban nou esplikasyon, men fòk bagay la kòmanse yon kote. Vwala, doktè, nou ap rive nan lè pou n tèmine paske doktè Elysée Jean Baptiste, se sa? Notre docteur, notre docteur, notre médecin, bon, deja nan kay la, la gen 2 gwo medsen, doktè Elysée afè pa nou, doktè Jean Robert Toussaint, epi gen yon sikològ ki la, lòt moun yo se pwofesè, politisyen, kontab, yon pakèt afè. Bon, m panse emisyon an, se moun sa yo nou bezwen. Se pa fè politik chak jou voye moute, se pa sa, vin plenyen paske ou pa manje ou grangou, men fò n poze pwoblèm yo, pwoblèm fonsye, fò n poze pwoblèm sa yo pou ke omwen n jwenn solisyon yo, pou ke mesye nan jou k ap vini yo, timoun nou pa peye konsekans yo, sa m panse. Doktè, ou gen yon bagay ke pou w anonse la, e petèt popilasyon an li ap tann, ki sine qua non? Bon, nòmalman, ou konnen, nou kwè nan edikasyon. E edikasyon an, nou panse se baz sosyete nou an. E nòmalman, edikasyon an, nou tèlman kwè ladan l, nou anplifye l vè lakilti, e pou ke teyat lakay nou, lontan se te yon afè serye, men kounye a tout moun ba l vag. E m t ap tande PKL ki t ap fè aktivite pou papa, e sa fè m plezi, menm lè ke yo gen dwa gen lòt objektif, men vrèman sa te vrèman touche m. Lè m gade m wè n ap remanbre fanmi. Depi gen remanbreman fanmi epi nou genyen edikasyon nou mete alonè, m panse ke n ap vin gen sante pou nou pran e anjanbe moun yo pou pèmèt yo travay. Se travay k ap mete manje nan asyèt nou, e se sa a nou kwè. Donk nan sans sa a, nou gen 27 out k ap vini la a, ebyen gwoup Je Kale ap prezante Bòn fèt Kraze nan Bouyon. Kraze nan Bouyon se yon gran atis nou gen nan Kafou ki li menm nan pawas Sen Chal, egliz Sen Chal, dimanch 27 dawou, vè 3 zè nan PM pou rive 9 è nan aswè, ebyen y ap fè anba tèm Ann tounen lekòl, yo pral prezante yon gran aktivite teyatral. Donk nan sans sa a, admisyon se sèlman 100 goud, nou espere ke tout moun ap vini an grand foul, e vin apiye mesye dam sa yo, yo menm ki ap fè de bagay vrèman enpòtan. Donk nou espere ke nou vin remanbre kilti lakay nou. Lontan, se te bèl bagay ki te fèt, kounye a se vye mizik k ap fèt nan lari. Se mizik rabòday, se li menm ki fin pran timoun 2, 3 zan ap danse, bwase ren. Men kounye a la, nou di ke nou pral fè yon lòt bagay. N ap patwone, n ap sansibilize, n ap bay tout kout men ke n ka bay avèk jèn k ap fè bagay ki serye nan peyi an. Ebyen, gwoup Je Kale, ebyen, nou di ke l ap gen sipò Plon Gaye, l ap gen Pè Toma k ap vini, l ap gen Pè Dezilòm k ap la. Tout moun sa yo ap la mezanmi, se yon latriye de de jeunes de talent k ap vin fè yon gwo aktivite teyatral ke nou ta renmen tout moun la. Pandan n ap salye tout moun ki te ede yo, pa egzanp, Doktè Toussaint, mwen menm ki la a, JBA Pitit Kafou, AV Pierre Richard, La Douceur Hotel, La Fraîcheur, Enjenyè Kito, Rezistans Makaya, Ivèk, e gwoup Pon Gaye a ki mete avèk Kraze nan Bouyon pou l vin di l bòn fèt e fè ke Kafou benefisye yon gran aktivite kiltirèl de cette envergure. Ebyen, nou di mèsi. E nou di ke panèl ki te avè nou an, gran mèsi. Paske lè m gen mesye sa yo ki gen cheve blanch avèk mwen, li montre m ke peyi an p ap peri. Cheve blanch mete avèk nèg ki apèn ap gen ti cheve blanch, l ap ba l wout pou l pase, l ap di l men kijan pou nou fè l, men kijan pou nou pa fè l. Ebyen, si jenès savè, si vyeyès pouvè, ebyen, n ap pran anpil bagay nan men yo pou nou mete sou sa nou genyen, epi pou nou wè si nou a retire peyi a nan eta sa ke li ye. Bon, vwala, nou oblije pliye bagaj paske le médecin est déjà là, doktè Jean Baptiste Élysée, ki pral, alò, doktè Élysée, ki pral genyen pou pwodige konsèy sanitè yo dans quelques minutes. Donk, lè la, li deja fini nan men nou. Fòk n ale, kèlke segond pou chak moun, nou klò. Donk, definitivman, paske nou pa ka pran menm 2 minit, men an kèlke segond. Donk, n ap kòmanse pa Lavo. Bon, nou di Radio Mega Star mèsi e nou tou pwofite lanse yon mesaj, yon apèl bay tout ansenyan e nan peyi an, ke kongrè CNA se 29, 30, 31, e le 29, n ap sou tè la nan Juvena, e se la nou pral fè konferans de près pou nou fè ouvèti kongrè a. E nou tou di moun yo konnen tè a pa gen mèt, se tè pwofesè li ye. Kèl tè a, se yon lokal, e pa lokal CNA, se pa bon, menm petèt se pitit ou menm, e pitit Robinson Guérard pral jere lokal la, e si l vin pwofesè, paske tè a pa gen mèt, se pa pou moun, se pou kò lekòl dè ansenyan. Nou mande tout ansenyan, nou mande tout fòs piblik la, tout avoka serye, jij serye, pou yo di non a Robinson, bay òganizasyon chans pou l konstwi lokal li, pou fè Ayiti renouri devan entènasyonal. Christel Joseph. Wi, mo de la fin, se ke m ap di prezidan Jovenel, li gen yon karavàn ke l ap fè atravè le peyi e k ap pote fwi. E mwen espere ke l kontinye avè l, se yon bon travay, se yon bòn inisyativ, men kesyon lame a, pito l ta repòte l. E lè sa a, m panse ke l ap fè yon pi bon travay pandan 5 an nan si l repòte lame a a 2, 3 zan, lè ke li prè pou l fè lame. Mèsi, e m ap remèsye tout staff Megastar, e m salye tout oditè yo, mèsi pou lekout, epi se yon plezi, e à la prochaine. Darline, quelques secondes. Wi, m ap di mèsi a tout panelis yo, mèsi Dédé, e mèsi avèk doktè Toussaint, kote ki gen yon bon travay l ap fè nan Kafou, e m felisite li paske l prèske fè menm bagay avèk nou atravè fondasyon an, kote nou ka travay de konsè avè l, e nou rete n ap gen yon kontak ansanm avè li pou, paske fondasyon an se Fondasyon Ayiti e sè Talan, kote n ap valorize talan, epi li menm menm l ap fè de travay atravè JEB nan Kafou, ki se mete talan an egzèg, epi menm travay avèk nou, nou rete ke n ap rete an kontak ansanm avèk li pou JEB Ayiti e sè Talan, pou n travay de konsè, pou nou devlope, valorize talan, epi bay yon lòt Ayiti posib. Mèsi psikològ, mèsi lòt panelis mwen yo. E se yon plezi pou m te avè nou aswè a. E nou di ke grand salitasyon e remèsiman pou direktè PDG a, ebyen, ki se Jean Eddy Chaleus, ki pèmèt ke nou kapab la. E mèsi doktè Elysée ki ban nou 15 minit sou lè l lan. E nou di mèsi pou tout Ayiti ki t ap koute nou. E nou mande w trè pwochènman pou nou tout branche radyo nou, paske Mega Magazine se magazin pa w, se radyo pa w, Radyo Megastar, koute l, epi w ap toujou tande moun kankou nou k ap vin fè limyè sou yon seri de bagay ki enpòtan nan peyi a. Vwala, donk, m remèsye tout moun, tout kòlèg nou yo ki te prezan, swa bò kote PKL, swa bò kote Ibrahim Gladimir, bò kote kòlèg nou Frisnel Joseph, ansyen kandida o Sena. Nou genyen tou ansyen kandida o Sena pou depatman de la Grandans, ki se Jean Frédéric Lavaud, ki li menm tou nan edikasyon, ansyen kowòdonatè nan tèt CNEH, ki toujou rete kòm gran konseye, sa nou rele konseye espesyal la, e ki jodi a ap mande jistis pou tè CNEH ki achte pou konstwi, pou fè travay pwofesè yo pa pousib. CNDH, men k ap pou edikasyon nan peyi a ki an balotaj. Fòk lajistis di mo pa l, epi yon lòt lame pou yon lòt Ayiti, yon Ayiti modèn an 2030, pou n gen yon lòt bagay, epi sante pou tout moun, edikasyon pou tout moun. Donk, n ap konkli e n ap remèsye tout zanmi nou ki te branche nou yo, swa Orlando, swa Boston, depi Chili, Sorel, Léandre, kòlèg nou, Ecclésias e Franzy Letchi, polisye zanmi nou, Boubouin Luc Albert, notre ami Jean Alens Marc Cajou, Wilkens Clermont, Daphné, Chimène, Clercine, Blaise Peterson, Ernst Thomas, Daniel Saint-Hilaire, Noël Enap, zanmi nou, e Doktè Levelt, nou salye ou, tout moun, Guy Var, kòlèg, Woodline, Mèt Wilner nan Matisan, epi INAC International Academy, se nan avni Christophe, wi 4, ou kapab pase la, nan INAC, epi w ap kapab fè enskripsyon pitit ou, e direktè Moran, donk n ap tann ou, ban nou ti apèl, se enpòtan pou ke nou kontinye avanse. Se tout evèn zanmi pa m, nou salye w, Miss Irlande, Wesland Orelus, Tatiana Thomas, bon anivèsè, epi tout staff Megastar, Doktè Elysée, mèsi anpil, Zecha Lewis, epi Miyou Air Design, se nan Megastar ou pase, pran look ou, nou salye tout moun, nou te kontan pou n avèk ou, nou rete kò nou, mèsi avèk tout nèg k t ap fè, ki te nan mizannòd lan, soti nan Sent-Louis, nan Johnson, Peter Andieu, Jeune Andieu, Ti Peter, epi enjenyè Amadi, rive nan mwen menm Dieumerre Dessources, zanmi w ki t ap enfòme w, nou ale e n ap di mèsi avèk Darline, hein, Darline Beauzile ki te prezan avèk nou nan konsèy li yo jodi an sou kesyon e moun k ap fè timoun nan laj adolesans. Babay tout moun, a dimanch.